Pandan chen manje chen, konstwi peyi n pou demen. Lage peyi m tande, lage peyi m tande. Lage peyi m tande, lage, woy, lage, lage peyi m pou l ka vanse, lage peyi m pou l devlope, lage peyi m pou l ka mache. Nou vle on peyi kot tout moun ap travay, on peyi kot tout moun asire, on peyi kot dwa moun respekte, kot fanm yo pwoteje. Lage peyi m tande, lage peyi m tande. Woy, Maestro, Baradè cheri, lage peyi m tande, lage peyi m tande, lage peyi m pou ka vanse, lage peyi m pou bagay yo chanje, lage peyi m pou fanm yo ka travay, pou peyizan yo ka jwenn travay pou travay, lage peyi m tande frè m yo. Bonjou, bonswa, bon retou sou Ti Bat Bouch. E n ap tande ke vwa m pa twò klè jodi a, sa fè ke m manke pa bat bouch ansanm avèk nou. Men, m ap fè efò. Si n tande ke m touse pandan echanj yo, n ap ekskize m. E n ap twouve ke vwa m pa vreman klè, donk, m espere ke sa p ap twò deranje e ke toutomwens n ap kab resevwa enfòmasyon an ke n ap pataje an. Jodi a, nou pral gade, e se kòm yon swit de emisyon ke n te fè sou enpòtans jewostratejik ke Ayiti genyen e ki fè ke anpil grand pwisans, patikilyèman pwisans amerikèn nan, yo gen je sou li. E m te sipoze prezante jodi a swit de etid istorik konparativ ke n ap fè ant Ayiti avèk Lachin sou 60 dènye ane yo, men malerezman e kontretan fè ke m pa gen tan prepare kontni sa, ki fè ke jodi a, padon, m ap reponn youn nan zanmi ki mande mwen kesyon sou Lanavaz nan youn nan kòmantè yo anba. Donk, nou pral fè yon ti gade kisa koze Lanavaz la ye rapidman. Se vreman yon emisyon kout, alò m espere ke emisyon ap kout e ke m p ap kenbe nou pou twò lontan. Gen anpil moun ki pa konnen kisa Lanavaz la ye, donk nou pral fè yon ti gade jodi a rapidman. Ban m pwofite salye, ban m remèsye nou. Mèsi anpil a moun ki ankouraje Ti Bat Bouch lan, gen moun ki abòne, gen moun ki kòmante, gen moun tou ki seleksyone klòch pou notifikasyon pou yo kab konnen ki lè nou mete kontni. Donk, mèsi anpil. Mande lòt moun ki poko fè sa yo, si sa p ap deranje nou, nou mèt fè l de manyè ke nou kapab gwosi ran de zanmi Ti Bat Bouch yo. Ben, nou ka antre nan vif sijè an, jis avan, si n pèmèt ke m salye kèlke zanmi ki kòmante anba, ki abòne tou. Ban m salye Saboun, Saboun Mésidor, ki te kòmante, sa fè kèlke jou. Nou genyen Robinson Delva, nou gen Marc, nou gen Renel, nou gen Mirlande Philius. Bonsoir, bonjour, Mirlande. Nou gen Margaret Fils-Aimé, Janvier Renel, ke nou sot di talè an, e Dupont, e Smart Wendley, Girose, ki se mètrès kay lan, pratikman. Girose nan tout videyo. E mèsi Girose, nou gen Véris Absalon. Mèsi. Donk, lis lan long anpil. Nou ap kontinye salye lòt zanmi yo au fur et à mesure ke n ap avanse nan Ti Bat Bouch. Donk, an nou antre nan sijè an. Wi, alò, anvan menm ke nou antre nan vif sijè an, ban m rapidman di nou ke lè w pale de Leta, m ap fè yon referans a dwa konstitisyonèl oubyen dwa entènasyonal pou m prezante pwen sa a. E lè w pale de Leta, nan dwa konstitisyonèl, genyen 3 eleman ki konstitiye yon Eta. Lè w di Leta Dayiti oubyen Leta ayisyen, pa egzanp, gen 3 eleman ke w dwe konsidere ki konstitiye l. Se dabò yon teritwa, answit yon popilasyon e anfen yon òganizasyon politik ki egzèse lotorite souverèn de sèt Eta. Ok? Mentnan, Si w depouye Leta de teritwa li, Leta pa gen espas jewografik ankò kote pou li egzèse otorite li. Paske jisteman teritwa lan se espas jewografik kote Leta li egzèse otorite sa, otorite souverèn sa ke li gen an. Men nan si w retire teritwa lan, Leta pèdi e Leta kaziman inegzistan. E nou ka voye je nou, pa egzanp, e pou nou wè enpòtans ke teritwa genyen, nou ka voye je n gade nan Mwayen Oryan kijan Izrayèl ap goumen san rete avèk Lapalestin pou teritwa. E Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, yo genyen, yo te genyen, m panse ke yo toujou genyen jiska mennan, e pwoblèm sa, menm si gen yon trase teritoryal ki fèt, menm si ou gen yon enpresyon ke tou de peyi yo, yo sanse antann yo sou liy fwontalyè lan, men ou mèt kwè m genyen, e jiska mennan, de griyèf a rezoud a se nivo la. Se yon lòt sijè ke n ap genyen pou nou touche trè byento. Mennan, an palan de teritwa, se jisteman la ke sijè nou an maten an li, jodi an, padon, li sitiye li. An nou al gade, e m pral gade avèk nou 3 konstitisyon peyi Dayiti, anfèt 3 atik nan 3 konstitisyon e diferan e ki pale de teritwa peyi Dayiti. E jisteman, ban m kòmanse avèk, atan, m panse l ap pi enteresan si m montre nou, en. Ban m wè si m a montre nou. Bon, m espere ke nou wè, m espere ke nou wè ekran avèk mwen. La, sou ekran, mwen genyen e konstitisyon 1805, e ki se konstitisyon enperyal apre endepandans lan. Mwen nan atik 18 lan, li di, nan atik 18 sa, li di ke l'Empire d'Haïti, e li genyen kòm pati entegrant de li menm, les îles ke l pral site la. Li site Samana, etsetera. Nou ka wè yo la. Gen de an patikilye ke m ta renmen nou gade. Gen Samana, gen La Saône, gen moun ki di Saône, paske jisteman yo rele l Saona kounye an. Epi, gade la, li di les autres îles adjacentes. A di ti zile kole ki nan teritwa nou an, kole swa sou lanmè, anfèt, ki anndan vant lanmè a, men kole nan teritwa e maritim ke nou genyen an. Sa se an 1805. Sa, pati sa, lè l di les autres îles adjacentes, li ta vle klèman endike ke tout zile ki anndan lanmè Ayiti an, se pou Ayiti. Bon, ban m tou fè n fè yon remak, timoun. Nou wè Saona la, an 1805, nou di ke se pou nou, nou wè Samana la. Ban m voye je n, ban m voye je n, pèmèt ke m montre nou sa la. Nou wè la, sa se l'île d'Haïti. Se l'île d'Haïti. Dayè, anprè lan, nan konstitisyon an, li refere l a l'île d'Haïti. Ok? Ban m retounen la. Ban m retounen kote m te ye an la. N ap wè ke yo mansyone an 1805, nan konstitisyon 1805 lan, yo mansyone yon zile. Jodi an, sa nou genyen la, se ke pati sa la, men liy ke yo rele liy fwontalyè lan, liy nou wè la, ok? Bon, m fè yon ti agrandi pou nou, pou nou ka wè pi byen. N ap wè nan zòn Fò Libète la, nou soti, liy nan vini, li travèse lwès Plato Santral, li fin bat e nòès, etsetera. Li rive jiske nan sidès. Ok? Evidaman, yon trase ki, trase sa m kwè li fin rezoud, m kwè se sou Vincent avèk Trouillot an 1935 ou 36. Se nan peryòd sa, men se yon trase ki, m panse a nenpòt ki moman, timoun yo, nou menm k ap tande la, k ap genyen pou al dirije peyi a nan tan k ap vini yo, n ap gen pou nou poze kesyon sou bagay sa. Men nan ban m rete kote m te an e avèk nou timoun. M t ap gade Saona avèk nou, avèk Samana. Voye je nou la pou nou wè yon bagay. Samana. Samana. Anndan vant Repiblik Dominikèn. Ah non, m pa bezwen 3D. L'île Isla Saona la. Isla Saona. Teritwa ayisyen. Teritwa ayisyen an 1805. Se yon lòt sijè, n a gentan pale de sa, se yon lòt sijè. Jodi an, n ap pale de yon lòt ti pwen, yon lòt ti pwen. Sonje ke la, nou nan lwès, sa se Pòtoprens ki la. La, lè w swiv Leyogàn, ou antre, ou kite, travèse Petit Goâve, rantre nan sid la. Lè w antre Grandans la, anfas Grandans, anfas zòn Lèziwa, Tibiwon, etsetera. Nou gen Lèziwa la. Ok? Men Lèziwa. Anfas Lèziwa, n ap pran yon ti pwen. Si w pran lanmè an la, an direksyon ou ale vè lwès. Ok? W ap wè la, yon ti pwen. Si m montre n ti pwen sa, m ap fè yon ti grandi pou nou. M ap fè yon ti grandi pou nou toujou. Vwala. Sa nou wè l make? Navassa Island. Navassa Island. Navassa Island. An 1874, atik 2 Konstitisyon ayisyèn nan, li di, son territoire et les îles adjacentes qui en dépendent sont inviolables et ne peuvent être aliénées par aucun traité ou convention. Ces îles adjacentes ke l site anlè a, li di kiyès yo ye, li di se La Tortue, La Gonâve, etsetera, etsetera. Epi, gade byen la avè m timoun. La Navaz. Mwen vle ke nou menm k ap grandi, k ap tande, ki nan ti bat bouch la ansanm avèk mwen tou lè jou, tout lè semèn, mwen vle ke nou konsyan de bagay sa yo. La Navaz, li klèman endike nan konstitisyon ayisyèn. La m nan 1874, bon m ale nan 1987 amande. Atik 8, li klèman endike nan konstitisyon nou ke atik 8, li di le territoire de la République d'Haïti comprend la partie occidentale de l'île d'Haïti. Li di pati oksidantal, evidaman, yo bay pati oryantal lan a la République dominicaine, ainsi que les îles adjacentes. Li site La Gonâve, La Tortue, etsetera, etsetera. Epi la, li di La Navaz. Men pou ki rezon, a ki moman, e Lèzetazini Damerik mete men sou La Navaz epi yo deklare ke se pou yo li ye, tankou jan nou wè l la a, Navassa Island, ki anndan teritwa mè, teritwa maritim de peyi nou, Ayiti. Men ni, men La Navaz, Lèziwa. Tibiwon, Lèziwa. Ok? Vwala. Donk se sa nou pral gade la rapidman. Jan m di an, m p ap rete twòp, m p ap kenbe nou twòp e jodi an. Paske gen moun ki plenyen e ti bat bouch lan fèt twò long. Donk an nou rapidman antre nan sijè an. Alò, nou nan sijè an deja, men ann al eseye devlope kisa bagay la ye. Ki kote koze Etazini pran La Navaz sa a li sòti, dakò? Donk, ban m pran poz kèlke segonn, epi n ap tounen pou nou avanse avèk sijè. Se yon sijè ekstrèmman enpòtan, timoun, pou nou ki ap grandi. Dakò? E kwa, poz pa nesesè? Yo di m ke poz pa nesesè. M jis te vle bwè ti dlo, paske vwa m pa twò bon. Vwala, mentnan, e ban m rapidman di nou ke pandan 19èm syèk lan, potko genyen, lasyans potko avanse nan nivo ke l ye jodi an, pou te pèmèt ke agrikilti fèt. E la nou nan mitan 19èm syèk pou ke agrikilti fèt nan nivo endistriyèl, ok? Donk, lè sa a, ekonomi mondyal lan te ankò e repoze sou e agrikilti k ap fèt alamen, e nan majè pati kote nan peyi an, epi esklav, lesklavaj. Se sa k fè dayè, e lè Ayiti pran endepandans li, li bat, e li sanse defye sistèm ekonomik ki an plas nan nivo mond lan, dakò? Mentnan, kòm se agrikilti ki te pi gwo sous e k ap soutni, k ap kenbe ekonomi mondyal nan lè sa a, li te enpòtan anpil ke moun yo te chache e ke yo te bay enpòtans a tout bagay ki pèmèt ke agrikilti jisteman li pwospere nan yon peyi. E il se trouve ke pami youn nan eleman ke yo itilize anpil, eleman chimik ke yo itilize anpil nan agrikilti, se azòt. Menm jan yo fè l pou fosfat. E azòt se youn nan eleman ke yo itilize anpil, anpil, anpil. E il se trouve ke, e malerezman pou Ayiti, nou genyen yon kwen nan peyi an kote genyen yon, ki se jisteman zile sa ke yo rele la Navaj, ki te genyen sou li yon bagay ke yo rele gwano. Gwano an se yon akimilasyon damad oubyen d'excréments, yon akimilasyon d'excréments de zwazo maren oubyen de chauve-souris, en fait, et de chauve-souris. Paske sa k genyen se ke ti zile an ki la, li gen anpil falèz ladan l e li difisil daksè. Ok, li difisil daksè. Non, men nan zwazo ki soti nan lanmè an, zwazo ki jisteman viv de lanmè an, manje pwason, etsetera, epi apre yo anlè al dòmi, y al fè nich, y al fè ze, y al ponn. Donk, chovsouri tou ki le jou se la yo fè tan yo, yo twalèt, yo fè pandan plizyè syèk. Men nan ekskreman bèt sa yo, jisteman nan ekskreman bèt sa yo, genyen eleman sa a ki se azòt. Ok? Donk, gwano a vin konstitiye yon eleman enpòtan anpil, anpil, anpil nan, kòm angrè pou agrikilti nan 19èm syèk. N ap swiv avè m. E, donk, kòm ekonomi grann pwisans yo repoze anpil, anpil sou itilizasyon angrè, e yo menm yo pa pwodui, e yo pa t ko pwodui, yo pa t ko genyen metòd, tankou metòd Haber ke yo genyen kounye an, ki pèmèt ke yo pwodui angrè an deyò de materyèl, de materyo natirèl sa a. Donk, lè sa a, yo te pre pou fè lagè. Yo te pre pou fè lagè pou yo kapab pran gwano an nenpòt kote li ye. E sa k fè dayè, nan peryòd sa n ap di an, nan mitan vè 1860 yo, vè 1860 yo, jisteman, e Pewou, se te pi gwo ekspòtatè de gwano sou latè. Pewou te fè anpil, anpil, anpil lajan avèk gwano, o pwen ke, a yon moman done, yo te konn ekspòte l vè Etazini, vè Lafrans, vè Wayòm Ini. Epi, jiskaske Lespany te di ke l ap antre pran, m kwè se lèzil Chincha, o Pewou, kote yo te genyen plis gwano o Pewou. E lè sa te genyen yon batay, yon gè ki te fèt kote Lachin, padon, le Chili, Lachin nan tèt mwen timoun. Le Chili avèk Pewou mete tèt ansanm pou te repouse, pou te fè lagè e repouse la marine espagnole ki te vle pran lèzil Chincha pou yo te kapab eksplwate gwano an. Èske n ap swiv avè m? M mèt avanse. Mentnan, lòske Etazini vin rann li kont ke gwano a se yon eleman estratejik ke li ye, se yon eleman estratejik ke li ye, kisa yo fè? Yo pran yon lwa. Yo pran yon lwa. Ban m chèche sa, ban m chèche lwa sa pou m pataje avèk nou. Ban m yon minit. Nou gen la. Vwala. Le Guano Islands Act. Li di se yon lwa federal amerikèn ki te vote pa le Congrès des États-Unis le 18 août 1856. Ki sa l fè? Li otorize kèlkeswa sitwayen ameriken ki rive nan yon zile ki genyen gwano, ke li kapab pran l si, tande byen, men li di zile an kapab nenpòt kote sou planèt lan, jan l di l la, zile an ka nenpòt kote sou planèt lan, di moman ke zile sa a li pa okipe, premyèman, e a enpòtan anpil, timoun. E m panse ke se la ke Leta ayisyen dwe kontinye goumen, paske nou goumen anpil, nou goumen anpil pou nou repran Lanavaz. E se dezyèm sa pou nou konsidere. Li di, Fòk zile sa a pa okipe e fò li pa soumise à la juridiction d'un autre gouvernement. Sa vle di fòk zile sa pa pou yon lòt gouvènman. Men jisteman, se ke depi 1805, nou te di ke les îles adjacentes, yo pou Ayiti. Les îles adjacentes, e se pou Ayiti yo ye. Donk, e an fonksyon de lwa sa, an vèti de lwa sa, lwa sa vin otorize ke otorize prezidan ameriken an pou l recourir à la force même s'il le faut, pou l kapab pwoteje yon espas ke yon sitwayen ameriken ta reklame kèlkeswa kote nan mond lan. E se jisteman an rezon de sa, se jisteman an rezon de sa ke, sonje ke lwa sa li pran an 1856. N ap swiv avè m? Sonje ke lwa sa li pran an 1856, e jisteman an 1857 ou 58, m kwè. Alò, avèk nan men yo, avèk nan men yo, e Guano Islands Act nan, genyen kapitèn sa m t ap di nou, e ki soti Baltimore, misye rele Peter Duncan. Misye pèsonèlman anvayi Lanavaz an 1857, 1 an apre ke Kongrè ameriken an fin vote ke nenpòt sitwayen ameriken ka ale nenpòt kote sou tè an pou yo pran nenpòt zile ke yo jwenn, pouvi ke l pa gen moun sou li e ke ankenn eta, gouvènman pa okipe, li pa sou lobedyans ankenn gouvènman. Sa ki pa le ka pou Lanavaz. Se vre ke Lanavaz pa t okipe, se vre. Sepandan, Lanavaz fè pati, te pati prenant de Leta ayisyen, du territoire haïtien. Ok, men nan bagay sa, fò m di n ke nan dezòd sa, nan dezòd sa ke Kongrè ameriken an fè an, e sitwayen ameriken mache toupatou sou latè, yo pran, yo sezi plis ke 100 zile. Yo sezi plis ke 100 zile. Evidaman, bon, pami yo, Hawaï, Samoa, etsetera. Ok? E, men pifò nan zile sa yo restitiye yo, sèlman 10, m kwè, ke yo potko restitiye, e nan 10 yo, jis malerezman, e Savana se, Lanavaz, padon, se youn ladan yo. Men nan, èske, ki valè Lanavaz gen apa valè jewostratejik ke nou konnen, kote l pozisyone an nan mitan lanmè an? E, dayè, e Ameriken yo te mete phare yo sou tèt li, Marines yo, pou yo make avèk yon drapo ameriken, pou yo make posesyon an. Fò m di nou ke lòske yo te pran lwa sa a nan Kongrè an, alepòk, e 1 tòn gwano te vann 50 dola. 1 tòn gwano te vann 50 dola. E sou Navaz te genyen prè de 2 milyon de tòn de gwano. Sa vle di, alepòk, nèg ki fè tranzaksyon sa a, nan vann gwano sèlman, li te gentan asire l de omwen 100 milyon de dola. La n ap pale de diznevyèm syèk. Anpil, anpil, anpil lajan. 1 dola alepòk vo bokou plis kòb kounye a. La a m lan nivo lajan sèlman. Se di depi lan nivo sa n kapab gade ki enpòtans ke l te genyen pou. Se vre ke mennan, se vre ke genyen lòt enpòtans paske gwano pral vin pèdi valè. Gwano pral vin pèdi valè lòske, alò fò m di nou ke se menm pa leta, hein, se menm pa leta ameriken ki t ap eksplwate Navaz lan, paske yo pase l ba yon konpayi ke jisteman nèg sa te kopwopriyetè, ki rele Navassa Phosphate Company. Ok? Se yo menm ki, se konpayi sa ki t ap eksplwate Lanavaz. Men nan, lòske, kiyès ki te ap dirije Ayiti alepòk? Se te Soulouk. Anperè Soulouk. E lòske Soulouk aprann, lòske Soulouk aprann, dayè se Fransè yo avèk Anglè yo ki enfòme Ayiti ke Lèzetazini yo pran Lanavaz. Sa ki montre yon feblès nan kontwòl ke nou te genyen sou espas maritim nan depi lò. Jiska jodi an, jiska jodi an, nou wè bandi ka monte al pran bato sou lanmè, e bon, menm si yo di m ke lapolis rekipere. Ann tounen nan sijè an. Lòske Leta ayisyen aprann aneksyon an, yo fè plizyè, yo fè pa a otorite amerikèn yo atravè objeksyon ke yo fè pou di ke yo pa dakò, yo pa dakò, yo revandike Lanavaz kòm etan teritwa ayisyen, donk yo pa dakò aneksyon an. Ok? Yo reponn yo, e repons fòmèl ke yo te fè Ayisyen, repons ofisyèl, se ke lil li te abandone. Se sa ki repons ofisyèl lan. Lil li te abandone. Anfèt, lil li pa t abandone, lil li pa t abite. Ok? Yo di ke lil te abandone. Nou fò n fè yo konprann klèman ke non. Lil li pa t abandone, li te jis pa abite, premyèman, e dezyèmman, lil li te e li rete pwopriyete de Leta ayisyen. Alepòk, anprè ayisyen an, Faustin Soulouque, sonje ke Soulouque se te yon ansyen esklav, timoun. Se te yon ansyen esklav ki vin jeneral nan lame revolisyonè, epi li vin prezidan, epi aprè, pandan l prezidan, li di ke fè m anprè. Li vin anprè, e se jisteman, e Lòske bagay sa a eklate, misye di bon, misye òdone, li òdone a la marine haïtienne pou yo, li òdone a la marine haïtienne pou yo, li pran, pou yo depeche 2 navires de guerre e pou yo ekspilse les colons américains ki te anvayi de force Lanavaz. Te di, Lame ayisyèn atravè lamarin t ap desann Lanavaz la pou yo toke kòn avèk anvayisè yo e mete yo deyò. Malerezman, on koudeta kont Soulouk fè ke entèvansyon sa a pa gen tan fèt. E depi lò, se nan nivo diplomatik sèlman ke n ap eseye fè batay avèk Etazini pou nou wè si n a repran Lanavaz. Jodi an, ki enpòtans jodi an ke Lanavaz genyen? Ban m di nou ke timoun, akote de kesyon lajan ke m sot di n talè an, akote de kesyon jeostratejik lan, e yo fè ekspedisyon syantifik Lanavaz. La, se Ameriken yo. Apati de ekspedisyon syantifik ke yo fè, yo dekouvri 227 espès de pwason, don 5 espès ke yo pa t konnen ditou. 5 espès ke yo pa t konnen ditou. E pa sèlman sa. Alò, e Lanavaz vin tounen on espas de konsèvasyon biyodivèsite. Ok? Donk, e premye gwo bagay ke Etazini vle fè, oubyen ap fè avèk Lanavaz la jodi an, nou ka rele l yon sòt de biyopiratri. Paske la a gen de espès ra ke yo pa jwenn ankenn kote nan Amerik lan. Pou m pa di nan mond lan, gen de espès ra ke yo pa jwenn ankenn kote nan Amerik lan. Donk, syantifik ameriken yo, yo konn travèse lòt bò a pou y al chèche de espès ra pou y al fè pakèt lajan avèk yo. Bon, se vre ke nou tèlman, se vre ke nou tèlman pa enterese a la syans, a la teknoloji, se vre ke nou tèlman p ap dirije peyi, se vre ke nou tèlman ap mete kank nan tèt peyi an. De moun ki pa gen ankenn sans de imansite, de valè, de onè, de grandè peyi an. Se yon pil moun konsa n ap bay dirije peyi an. E Lanavaz te kapab yon sous de revni e pou Leta ayisyen. Ok? Donk, gen yon biyopiratri ki ap fèt sou Lanavaz pa lè syantifik ameriken, premyèman. E dezyèmman, yo tou retire a Ayiti yon bèl pati de espas de pèch ke li genyen. Sonje ke Ayiti se yon zile. Ok, donk, kanta lil Dayiti, se yon zile, men la Repiblik Dayiti, se yon preskil, ok? Se yon preskil jan li ye an. Sepandan, nou pa itilize lapèch nan nivo endistriyèl. E sa k fè, tankou mwen, m sòti Baradè, youn nan pi bèl kote ki genyen an Ayiti an. Si w poko vizite la, m envite w e fè yon kout pye, fè yon kout tèt, al fè yon vizit Baradè. Se youn nan pi bèl kote ki genyen nan Baradè lan. Jisteman, e nan bè Baradè lan, gen de etranje ki konn vini avèk bato yo, vin peche. Poukisa? Paske non sèlman se feblès dirijan nou yo, sa vle di nou pa gen kontwòl teritwa lan, la m pale de teritwa maritim nan, nèg yo antre yo peche jan yo vle epi yo vire do yo ale. Non sèlman sa, men tou se yon feblès nan nivo santral kote la marin, gad kot, p ap fè travay li. Ok? Donk, sa ke Ameriken yo fè, yo menm yo, lè yo pran Lanavaz, yo tou retire nan men nou yon pati ki enpòtan de espas ke nou te bezwen, nou te genyen alò pou nou peche, e lapèch genyen anpil lajan ladan l, jan nou konnen. Mentnan, kisa k ka fèt? Li klè ke nou dwe kontinye goumen, li klè ke nou dwe kontinye goumen pou nou rekipere Lanavaz. Èske l posib? Byen si. Mwen di nou gen 100 zile ke yo te pran apati de kesyon Guano Islands Act nan, e gen plis ke 90 ke yo remèt. Donk, poukwa pa Lanavaz? Il suffit ke nou jwenn, ke nou jwenn de dirijan ki serye sou kesyon an, de dirijan ki pran tan pou mete moun qu'il faut sou kesyon an, epi monte yon kabinè davoka ki konstitiye de jiris. Ou gen, tande, nou ka menm pran de jiris entènasyonal, mete avèk, de jiris etranje, padon, mete avèk de jiris ayisyen pou al defann kesyon an e fè an sòt ke nou rekipere Lanavaz. Timoun, m pa ka pale twòp paske m te di nou p ap fè sijè sa long. Se jis yon kesyon ke m t ap reponn a youn nan zanmi yo ki te poze l nan kòmantè yo. M espere ke nou plizoumwen, ke nou bwose sijè an, ke nou plizoumwen bwose l e ke ou satisfè. Donk, si nou gen kesyon, si gen lòt sijè ke nou ta renmen nou abòde, ke nou ta renmen nou bat bouch sou li, fè n konnen nan kòmantè yo. Yon fwa ankò, m ap di nou mèsi. Mèsi paske nou ankouraje n kenbe ti bat bouch lan. Malgre vwa a pa twò bon jodi an, m espere ke n ap padone mwen. Dakò? Donk, m ankouraje nou abòne, m ankouraje nou e gen yon ti bouton anba ki make abòne oubyen subscribe an anglè, klike l pou n ka abòne. Lè konsa m ap wè, m ap wè ke nou abòne, m ap gen nan lis zanmi ke m ap salye yo. Mèsi anpil e à très bientôt. Merci beaucoup. Bye bye.